Jo. Kote w pral la, patnè? Kote w pral la? Oh! Patnè, patnè a fre la. Gade, wè, ti pye m a menm gad jan. Sa w di m la? 1er me, m prale lan Mèt Fèy Vèt. Ou konprann? Fò pye a look good. Men an look good paske ou pral rankontre anpil moun serye. Ok. So m pral fè pye m avèk men m. Sa w di m la? So guys, se konsa nou ye lan Fòlibète, m ap montre nou ti jan van nou viv. Men montre ki anba yo ye la, Ti Jo. M pral pran machin mwen la, blòdè pa mwen. Sa w di m la? E ke m pral depoze. So m pral kay Woodline la. Woodline se youn nan moun ki fè pye avèk mwen wi. E chak 15 jou wi m fè pye m avè m. Sa w di m la? Se Ozetazini, Ti Jo, moun fè nenpòt 10 an, m pa konn sa k rele konsa. Amen. Men kounye a chak 15 jou. Mèsi anpil wi menn. E la kak se sa? Wi. Fò nou fè yon beton wi la. Sive a dwat ou wi nèg. Ti Jo, se pa jodi a non m ap kondwi. Ti Jo panse premye fwa. Mwen pap gade. Gade mwen pap gade. Menm si wè m ap kondwi je fèmen je. Sa w di m la? Ou okipe w. Ou pa pral fè m yon tou? En en, m pa prale. Kilè w prale? E ma di wout lè w ap vini, ok? Wi. Anben alright brother pa m, take care. Ok guys, se konsa bagay yo ye menn. Se kay ti pitit la m vin la, kay Woudeline. Konprann? Avèk Kati, e yo gen bagay beauty yo, manicure, pedicure, bagay sa yo. Kay telefòn timoun yo. So, se yon kay ke yo lwe, an atandan yo jwenn yon bon espas. So, se la ke m pake machin mwen la pou mwen kapab vin pran sèvis nan men yo. Se prèske chak 15 jou ke m fè plan pou m vini fè pye m avèk men mwen. Paske ou konnen peyi isit, zong, anpil pousyè, epi zong mwen yo monte rapid. Zong pye m yo bagay sa yo, w ap gade talon pye bagay sa yo, akoz ke se sandal m plis mete. Dèfwa fò m fè love and care, sa vle di ke fò yon moun pran swen de tèt ou tou. Make sure w manje byen, fè ti egzèsis, pran ben de solèy tou. Konprann, le maten m te konn leve chak maten m al pran ti ben de solèy, m pa fè sa kèk tan. Konprann? Wè kay sa, bon, e se youn nan bagay w ap gade, se kay timoun yo lwe. Konprann? Kay sa gen bèl ti lakou ladan l wi. Ban m gade pou m wè. Imajine w, mwen a Jojo ta gen ti kay sa nan men nou. Oh, gade lakou k non kay. Konprann? Kay la gen bèl ti lakou. Ban m montre nou, guys. Bèl ti lakou nan kay la. Tout sa yo la. Jaden te ka fèt. Konprann? Ranje mi yo, miray yo, epi anlè a la, moun nan gen dwa te ka mete, epi refè mi yo, epi ranje devan. E di ke gen anpil potansyalite lan anpil kay lan Fòlibète, se ke moun yo gen dwa pa gen mwayen pou yo fin acheve. Konprann? Men se pa pou di ke kay la anpil sèf. Konprann, w ap gade anpil kay. Youn nan bagay m te toujou di, moun yo gen tè yo, men yo pa gen kòb reyèlman vre pou yo fini ba yo. Konprann? Men sa l ye. La sa sipoze yon garaj la. Konprann, se la ti pitit la fè m vin chita la pou m vin fè pye mwen. M pa gen okenn pwoblèm. Konprann, sa yon pye seriz ki la. E li bay ti seriz wi. Ale, li bay ti seriz kanmenm. Yon pye seriz ki la. Sa vle di ke gen mwayen la. Konprann? So guys, tout kote m ye la, papa, m mache avèk tout Starlink mwen la, paske m gen anpil moun k ap rele mwen. E fò m gen access avèk entènèt. Konprann? Se yon YouTuber, toujou rete yon YouTuber. So, Starlink mwen toujou la. Pandan se tan la, m ap voye monte pandan ke m ap fè pye m la, epi Starlink mwen on. Ke m pa gen pwoblèm la pou m fè sa m gen pou m fè. Voye monte, sa se yon riyèl ki la tou. Ban m wè si seriz yo bon non. Ban m wè grenn seriz yo. Ou di grenn seriz sa yo dous? Li dous also? M pa konnen. Kòman w fè pa konnen? Èske l bon? M pa konnen. Reponn. Yo si! Èske w fè ji avè yo? Non. Non. Mezanmi, ka gen kèk nou. E kay Wood mwen vin la. Woodline. Se yon estetisyèn li ye. Li fè travay a domisil lakay li. Yon moun vini la pou vin fè pye w, vin fè men w. Yo pral voye monte. Yo di men chak 15 jou pou m vin fè pye m a menm. Talè bagay sa w ap tiye m nèt wi. Fò w ban m discount wi Youd. M ap fè sa. M ap fè sa. Fò w ban m discount. Alright. M pral byen voye la wi, m pral byen voye monte. So Youd ou pa timid? Ah non, ou pa timid. Ah so ou pa ka fè bagay sa yo, ou pa timid right? Oh mezanmi Youd son jèn ki nan, e pa moun Fòlibète non Youd ye. Youd ou te di m ou soti ki bò ankò? Plato Santral. Plato Santral. Oh kounye a nou pral pale pandan w ap fè pye m a menm nan, n ap fè ti konvèsasyon. Hi Katy! Ou live wi nan YouTube. Parèt tèt ou. Non Youd. E di moun k ap ban m sèvis nan peyi a, fò moun yo wè ke dyaspora lè yo vini, yo vin bò kote mwen, si yo bezwen fè pye a men yo, fò m montre yo ki moun ki ap fè l pou yo. Hein Wood? Wi, se sa. Ba eseye, yeah. E di moun ki edike, moun k al lekòl menm, ki gen tout, gade, gade tout ekipman. Sa pou, e pou men m repoze, sa pou m tranpe men m, epi pou m seche men m, mete pye mwen. A ba eseye, gade, li gen tout aparèy li yo la. Bon, Wood, ou al kay moun tou, si yon moun rele w? Wi. Men w chaje plis kòb? Wi, chaje plis kòb, epi l ap peye m deplasman, tou sa. L ap peye pou moto a, pou tout bagay. Ok. Men si moun nan vin la, mwens kòb. Mwens. Men fò l fè appointment avè w, jan m fè a. Wi. Ah, ok, that's good. M te fè appointment 10 è. Ah, m pa an reta, non? Non. M vin alè. Vin alè. Ok, lè, lè, lè se lè. Se yon kliyan trè ponktyèl. Trè ponktyèl. Ok, bon. Pandan w ap fè ti pye m a menm nan la, nou pral, Ou ka mete pye w tranpe. M pral met pye m tranpe. M pral pwofite fè ti entèvyou avè w. M ap poze w ti kesyon. N ap pale. Pa gade kamera, paske m konnen w se yon moun ou pa pè kamera. Hein? Pa gade kamera, sa w pral mete la? M pa pè kamera. Pa ka w mete nan pye mwen? Non, krèm kitikil pou leve chè yo. Pou leve chè yo? Pandan m ap tranpe a? Ah ba, eseye. Ou konnen m t al Kanada, gen yon ti dam ki te fè pye m tou. But, m gen lè m retounen Kanada pou m al wè l tou, wi. Li te byen jere w tou? Non, non, se yon doktè li ye, doktè nan pye menm. E di ke manmzèl, se bay klinik li fè. E pye m te gen ti pwoblèm, li te ban mwen medikaman, tout bagay sa yo pou pye a. Men pandan m ann Ayiti la, pousyè tout bagay, m pa ka kite pye a konsa, pou lè m ale kot Sendy la, pou Sendy pa kouri dèyè m. So Sendy, si w ap gade videyo sa, m pa bliye w non. Ti doktè m nan, depi m al Kanada, premye moun m ap vin wè se ou menm Sendy. Ok? Sendy Maslin, ok. Alright, Wood. Anfòm. Ban nou. Réalité, c'est réel. Paulin Production. On construit, on élève, on raconte. On construit, on élève, on raconte. Fort Liberté.